Bonjou, bonswa zanmi yo, kòman nou ye? Nou sou Show Actualités, nou chanèl pa nou an. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kote nou pral tande Fouco ki pral pale de Ayiti. Ebyen, vin tande avèk mwen kòman sa ye. Nou fè fas ak yon Pòtoprens pandan wikenn sa a, te gen anpil mouvman. Nou konstate Lapolis Nasyonal Dayiti fè yon travay esepsyonèl, yon travay ekstrèmeman byen, kote yo pran kontwòl yon seri de aks, menm si selon apwòch nou, ti mesye dam P 4000 yo vasiye, yo pa gen espas vrèman, ou ta santi yo pa vrèman gen yon misyon, yon tach ki klè. Nan lide pou reyafime angajman komen yo pou òganize eleksyon nan meyè dèle. Se nan kominike Primati te mete deyò a. Atravè kominike sa a, te raple garanti pou bay CEP a tout mwayen administratif, lojistik, teknik ak finansye ki nesesè pou misyon sa a. Selon kominike a, donk, yo vle ke eleksyon sa yo fèt de manyè kredib e transparant. E anndan kominike a, yo pran le swen pou montre ke pa gen yon bòn kowòdinasyon pou antre CEP a avèk yo, e sitou nan kad yon seri de echanj jou sa yo, nan lide pou fasilite pati politik yo kapab al eleksyon, al eleksyon nan di demokratik. N ap raple, dènye eskandal ki te gen nan CEP a, se te Uder nonmen kòm direktè jeneral bwat sila a. Yon eskandal vrèman mete CEP a sou yon pye ki te ekstrèmman difisil. Men youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan, se ke CEP a, li deside fè travay li. Menm si, selon foto pa la primati, nou pa konstate, nou pa t konstate yon moun tankou Jacques Desrosiers ki se prezidan CEP a, men sa ki è si, nou te konstate dotre pèsonalite ekstrèmeman enpòtan nan kad dosye sila. Donk, sètesi va relasyon antre CEP avèk la primati. Yon imaj ki trè viral sou entènèt la ta soulve atansyon yon gwoup moun nan sosyete e ta menm rive fè gen anpil kesyonman Pòtoprens pa rapò ak yon jèn fi ki ta ap viv an Repiblik Dominikèn epi ki ta antre vin wè mennaj li, selon plis den, donk mennaj li ta yon chèf de e ta sanble nan ti demach pye lejè li, mesye yo ta aprann sa. E videyo sa trè viral sou entènèt la kote ke yon jèn fi ki ekstrèmeman bèl ta devni yon moun difisil a menm gade, yon moun ki deplorab. Videyo sa sisite anpil deba nan sosyete a sou chwa medam e desizyon ki ap pran nan vi yo, menm si yo ta gen nenpòt kèl objektif. Sa ki ta kapab parèt kòm yon sijè ekstrèmman enpòtan, e nou pale avèk ansyen diplomat Antoine, ki li menm ta fè yon refleksyon avèk nou, fè nou konnen ke li pa t janm fasil pou jèn fanm ki deside pran pasyans travay, li te toujou konsa. E youn nan remèd ki ka geri tout jèn fi ki genyen volonte pou rive vit, pou gen lajan, men se ta deside donk travay, fè respè tèt yo paske pa gen okenn kote ki rive vit, ki rive byen. Donk sa a se refleksyon Andra Louis. Mwen menm m ap di ke m pa konn si w gen chans gade l Fouco, si m gen chans gade l, dans le cas contraire m ka pataje l avèk ou, men yo kontinye ap renye. Pou m konkli, nou fè fas ak yon Pòtoprens pandan wikenn sa a, te gen anpil mouvman, nou konstate Lapolis Nasyonal Dayiti fè yon travay esepsyonèl, yon travay ekstrèmeman byen, kote yo pran kontwòl yon seri de aks, menm si selon apwòch nou, ti mesye dam P 4000 yo vasiye, yo pa gen espas vrèman, ou ta santi yo pa vrèman gen yon misyon, yon tach ki klè, men n ap di bravo ak lapolis pou bèl travay sa ke y ap fè pandan jou sa yo. Donk nou parlons de defèt seleksyon nasyonal la, yon defèt tèrib, men sa ki si, nou kòmanse p ap sispann apresye seleksyon nasyonal la. Lòt nouvèl, mayo seleksyon kòmanse vann 3 pou 800 dola, malerezman Fouco kòmanse vann 3 pou 250 dola. Sa ta eksplike ke jan fache e deranje akòz donk seleksyon an ki poko make yon gòl e menm yon match nul nan koup du mond 2026 la. Ala traka papa. Mèsi anpil Joël, n ap kwaze demen si Dieu le veut pou rès detay yo. Yon lòt Ayiti posib avèk yon lòt mantalite. Wi, ou dwe ankre sa nan crâne ou, nan mantalite w. Yon lòt Ayiti posib avèk yon lòt mantalite. Enben, ann al pale donk de Ayiti cheri nou an, de edikasyon. Ayiti peyi cheri nou an, se yon nasyon ki chaje ak istwa, kouraj ak richès kiltirèl. Malgre tout difikilte l te rankontre pandan plizyè syèk, li toujou kanpe kòm yon senbòl rezistans ak diyite. Men jodi an la, jan n ap gade l la, n ap mande kote rezistans sa, n ap mande kote diyite sa lakay pèp la. E se pou sa n ap adrese n avèk pèp la maten. Men, reyalite Ayiti jodi a mande refleksyon pwofon. Tout moun kote w ap tande m lan la, li mande pou rantre nan yon refleksyon pwofon. Aksyon dirab, nou dwe gen sa jodi a, ak angajman kolektif. Pou rive konstwi yon lòt Ayiti, yon Ayiti ki reflete rèv ak espwa pèp la, anpil chanjman dwe fèt nan tout nivo nan sosyete a. E se sa ke m t ap di maten an, nou gon sosyete ki malad mezanmi, sosyete a vrèman malad, e se atravè sosyete sa a n ap jwenn tout malandren politisyen sa yo k ap vin pran tèt peyi an, k ap vin sèvi kòm restavèk, kòm tchoul entènasyonal. Nan tout nivo nan sosyete a, donk dwe gen yon chanjman, dwe gen yon baleyaj mezanmi. Edikasyon ak enfòmasyon, sa li ekstrèmeman enpòtan pou sosyete an, li ekstrèmeman enpòtan pou moun k ap viv nan peyi sa. Enben, nou reve yon Ayiti fò, k ap kòmanse ak yon popilasyon ki edike. E m souvan renmen di l, tan vo ledikasyon nan yon peyi, se tan vo nasyon an, mezanmi. Nasyon pa fonksyone san edikasyon, san jistis, mezanmi. Bagay sa yo, yo primòdyal pou yon nasyon. Donk, ki gen aksè ak konesans ak zouti pou amelyore lavi yo. Nou dwe gen yon sosyete konsa, ki gen aksè ak konesans avèk zouti pou yo amelyore lavi yo. Se yon nesesite pou ranfòse sistèm edikatif nou an pou l fè plis moun rive gen opòtinite pou yo aprann. Bon jodi an, gade jan sistèm nan ye, gade jan Ayiti ap ye. Olye pou lekòl ta fonksyone jodi an, se lekòl nou wè ki pap fonksyone. Gen de kote sa k rele lekòl la, li pa egziste. Tandike nou nan yon moman kote tout moun ta dwe gen aksè avèk konesans, avèk zouti pou yo aprann, tandike jodi an, n ap viv nan yon peyi ki fème, kote ke pèp la kidnape anndan lakay li. Wi, se yon nesesite pou n ranfòse sistèm edikasyon nou an, pou n fè plis moun rive, donk, kreye opòtinite pou yo aprann. San yon fondasyon solid nan edikasyon, nou p ap ka gen chanjman reyèl nan lòt domèn. Èske nou wè enpòtans edikasyon nan yon peyi? Enben, rapid vit, depi n gen edikasyon an, li pral ba nou sa yo rele sekirite ak devlopman ekonomik. Wi, edikasyon, jistis nan yon peyi, sa ap pèmèt ke peyi sa a vin genyen sekirite ak devlopman ekonomik. Sekirite ak stabilite avèk estabilite, bagay sa yo esansyèl pou avni peyi a. Sa yo, yo pa negosye mezanmi. Sa yo nou dwe jwenn yo nan peyi an. Sekirite ak estabilite. Yo esansyèl, yo pa negosyab. M pa ka konprann poukisa pèp la chwazi donk ap negosye sekirite l avèk estabilite l nan pwòp peyi l. Non! Yon Ayiti kote chak sitwayen santi yo an sekirite lakay yo, jodi an konbyen moun k ap tande m la k Ayiti? Ou santi w an sekirite? Bon, m konnen ke e kòmsi dyaspora pa an sekirite tou wi, paske l pa nan peyi l. Li pa an sekirite tou. Paske l pa konn kilè y ap tonbe sou li pou yo ta voye l tounen. Li pa an sekirite tou. Men ann fon ti chita ann Ayiti. Konbyen moun jodi an ki santi yo an pè, yo an sekirite lakay yo wi, ann Ayiti? M kapab di w, si prezidan Jovenel Moïse lakay li yo antre yo touye l, kiyès moun ki pral an sekirite lakay yo? Reponn mwen kesyon an. On prezidan wi an fonksyon wi. Li pat an sekirite lakay li wi. Yo antre touye l wi. Jodi an konbyen moun an Ayiti kap di m ou an sekirite lakay ou? Men non, si w ta di l m tap twouve ou trè malonèt. Wi. Donk, Konbyen moun ki ta dwe an sekirite lakay yo? Se pa yon rèv twò lwen. Rèv sa a, li pa twò lwen. Si gen bon estrateji avèk envestisman nan fòmasyon enstitisyon sekirite yo, an menm tan devlòpman ekonomik dwe enplike kreye travay dirab, ankourajman antreprenarya epi fè pwodiksyon lokal tounen yon potomitan nan devlòpman.